Fouyapòt, fouyapòt. Nou konnen chak ane simityè Dwouya li menm li toujou mete aktivite. Nou konnen ane sa konjonkti peyi a jan l ye a, epi nou oblije pa ka fè anyen, paske ou konnen nou bò lari epi toujou gen mouvman popilè nan lari an. Bon, nou pa ta vle pou yon atak vin fèt, epi pou l pa ta koz anpil move bagay rive nan simityè a. Nan sans sa, nou menm nou pa pran desizyon pou nou pa fè anyen non. Paske nou konnen moun yo ap vini kanmenm. Tout sa k vle vini yo, y ap vini. Men tankou jan aktivite yo konn fèt, tankou mete stann nan lari an, mete stann, ane sa a nou pa fè sa. Paske nou pa vle reyini yon foul, epi apre sa pou nou pa ka kontwole l. Oblije nou rete an silans, nou fè pwofil ba. Èske depi byen avan Gede yo pa ta sipoze gentan ap vini deja oubyen y ap tann? Yo konn vini depi avan, depi nan peryòd 28, 30 la kòmanse konn gen moun k ap antre. Èske se premye fwa sa fèt pandan, paske konn gen lòt konjonkti deja, men èske se premye fwa nou santi sa ap rive? Mwen pou egzistans mwen e premye fwa mwen wè sa. M pa konnen. Koz de lòk la, paske moun yo pa ka travèse. Anvan pou yon moun rive la, sa depan kote l ap sòti a. Li koute l anpil e anplis de sa tou moun nan pa riske l pou l rive. Gen moun se kirye yo ye, gen moun ki vin regle afè pa yo. M panse kanmenm gen moun k ap rive men e pa yon bagay kòmsi k ap grandyoz kòm dabitid. E ane sa fè simityè a tou 50 an. Nou te panse fè yon pakèt aktivite, bon, jan bagay yo ye a, ou konnen Leta kijan l fonksyone. Leta deja lan deja, bon, vin jwenn avèk sa k rive la, anyen li pa posib pou anyen fèt nan simityè a. Deja nou wè machann gentan ap pare yo deyò a, machann k ap vann kleren, se si ke gen lòt machann ki ta gen panse pou yo vin fè ti kòb yo la, men èske w panse sa pa pral bay e ralanti aktivite machann yo? Bon, l ap ralanti l menm, paske menm machann yo ki vin la, yo vini sou dout. Paske nòmalman nou menm chak ane nou toujou pentire. Men ane sa menm penti a nou pa ka fè. Bon, li mèt jis an desanm nou konte pentire kanmenm, men jan lari an ye a, nou pa ka fè, nou pa ka fè okenn aktivite. Nou oblije fè pwofil ba, n ap gade jan konjonkti an ye a. Si konjonkti a mande sa, bon, petèt nou pa ka retade fèt lan, men n ap fè penti an kanmenm, li mèt se an desanm. Bon, menm lè simityè a li menm li toujou rete a tout frechè li, li toujou pwòp, men nou toujou pentire l. Men ane sa nou pa kapab paske mouvman lari an, ou konnen ou ka ap fè l epi ou ka sibi atak, ou oblije ou fè pwofil ba.